Sa w ap fè atè a la a? Si m esplike w, ou p ap kwè. M pase yon ti dlo nan figi w, mezanmi. Oh. Di m non, sa w genyen? Mwen menm, se yon moun yo imilye souvan. Kijan w rele? Chrisante. Wi matant, m pral dòmi wi paske m santi m fatige e n a fin pale rès bagay yo a demen paske m santi m fatige m byen dòmi. Li fin ta vre wi, li fin ta, mwen menm dòmi nan zye m la. E mwen ale non m pral kouche wi. Demen se n a fin pale tande. Bye. Ok. Oh, yeah. Ake la Drago. Sa k pase menm? Ah, m pa janm tcheke. La pa janm. Sa fè lontan wi patnè m. Ah, sa fè lontan nou lage nan lwat la. Se pa lage m lage w patnè m. Se vle di, ou konnen bay yo di deyò a monchè. Yo. M pa janm pase. Ou konnen. Yo menn. Rasta menn, nou pa pèdi rasta baz. Rasta vle kraze baz la wi yo. Oh, sa rasta gen menm, se rasta cool menm. Kisa rasta gen? Ou konnen Manisa e meyè zanmi misye. Yeah, Manisa wi. Li ba manzè yon kalòt yo. Oh, rasta ba manzè yon kalòt wi. Li ba manzè yon kalòt. Jan de moun sa yo te gen. Yo, jan kalòt vin chè men rasta ba manzè kalòt. Jan m wè la nèg, nou pa pèdi rasta nan baz la yo. La fò nou met pye nou atè nèg pou nou konn kòman nou ap dewoule bay yo la pou nou mete rasta. E kisa rasta deside fè menm? Kisa l deside fè? Rasta di konsa swa l tiye manzè swa manzè tiye l. E kisa n ap fè pou rasta menm mesye? Ou konnen m la. Ou konnen bon zanmi nèg la nou ye, m konn ki nèg ou ye deja. Ou konnen manch mwen sou mwen tou, sa vle di m pa ka pale avè misye. Misye konn kijan l ap jere tout bagay yo. N ap pale avè misye anvan. Anvan nou di konsa n ap kouri al ede misye nan nenpòt, paske mwen pa wè, nou pa wè foure tèt nou nan nenpòt kondisyon nèg. Wi, sa vle di nou pa pral pran prizon pou nèg la. Mwen m p ap mouri pou moun. Bagay nou ka fin tiye yon moun pou mize la, fò fin polis la, lapolis nan mouda nou yo. Ya, lè nou pa konn kijan kè nèg la, nou ka fin fè bagay la boule epi demen se li k trèt nou menm. Antouka yo, se sa m t ap chache w pou m di w frè m nan, ou menm m t ap chache la wi nèg, m ale, pase m ap pase kò m nan. N ap pase. N ap lòt fwa wi. E kontan w Ya, ti mesye, antouka, Rasta ka nan cho vre, men si misye pa chèche wè m, li pa vin di m, m pa ka fè anyen pou li, paske yon fwa misye ba l kalòt lan, fè m lage kò m wi, m pa nan bagay sa. Yo, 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 m ba w nèg, m ba w, silvouplè. Yo, men sa pou fè m. Depi avan w ap anmède m. Ou wè w ap rele m, m pa vin kote w. Epi w ap toujou rele m toujou ankò. Ah monchè, vin kote m menn. Pou nou bliye sa menn, sa gentan pase menn, vini monchè menn. Pa fè m wont konsa menn, vini menn. Ebyen pa gen pwoblèm, m pral kote w, m pa konn sa w ap di. Chita non menn, chita non fè ti pale non menn, chita. Non, ou mèt pale. Chita monchè. Yo menn, m rele w la menn, m di chita menn, se pou m ka mande w eskiz pou sa k te pase a menn. Malgre m te pami nèg yo menn, men sa k pase a, m pa t la, m pa t vrèman ladann non menn. M te ansanm ak nèg yo, men nèg yo k fè afè yo menn, m pa t nan li non menn. M rele w menn pou m mande w eskiz menn. Depi lòtrejou m ap rele w menn, w ap fè m wont menn. Non menn, m pa tèlman bezwen eskiz pou le moman kounya. Ah monchè, eskize m menn, fò w eskize m, ou pa di w pa bezwen eskiz pou le moman menn. Si m rele w m ap mande w eskiz dayè yon bagay ki te pase m pa t nan bagay la men nèg yo fè aksyon an men malgre m te nan mitan nèg yo tout kou w ap di m te ladan paske m te ansanm a nèg yo, se pito m pa t nan li men ou ka va eskize m menn. Non monchè, sa sèlman fè m lapenn nèg. Paske nou 3 se jèn a jèn nou ye menn pou nou fè m nan eta sa. Men se pa mwen menm menn, se te mwen ki te fè l omwen la ou te ka di sa, men dayè ou te wè m pa t ladann. Si w te wè m te ladann ou pa bezwen pè di ou te wè m te ladann, dayè m pa t ladann. Ok pa gen pwoblèm. Dayè menn ou ka tou prezante nou la menn, non pa m se Madodo wi nèg. Madodo men m pa konn pou ou non. Non, non pa m se Risanto menn. Risanto e Madodo. Sa fè m plezi wi nèg. Kiyès sa k rele m la? M pa rekonèt non sa non. Alo? Bonswa, alo? Bonswa. Bonswa, se kiyès silvouplè? Pouchon. Pouchon, m pa wè ki moun non. Ou ka raple m silvouplè? Non, m pa raple w. Ou bliye bò zòn 3 zè konsa talè a. Mwen t ap jwe baskèt, mwen t ap jwe baskèt epi m te rive sou ou, mwen te vin pale avè w, ti patnè k te vin pale avè w lè w te ap pase bò tèren baskèt la, ou bliye? Ah, ok, ok. Kounye a m wè kiyès wi. Apre sa, kòman w ye? Mwen trè byen, gras a Dye, ou menm, kijan w ye? M anfòm wi, eskize m wi si m pa t ko rele w paske mwen pa t ko benyen, m te vle pou lè m ap rele w pou lespri m byen dispoze, m ka pale avè w. Ah, ok. Pa gen pwoblèm non. Apre sa, sa w ap fè la? Mwen te fè yon ti kouche, mwen te kouche. Kounye a ki kote w prale la menm? Paske mwen ap mache kòm si yon moun ki pèdi menm. Non, lakay la m prale la nèg. Men nèg, m gen yon dam ki te pran m nan lari a nèg. Ou pa sa w konnen nèg. Dam te ansanm avè w lòt jou a? Wi nèg. Nèg, sa w konnen nèg, ou konnen mari dam nan nèg, yon dam ki te pran m nan lari a nèg. Mari a i te tankou t ay travay. Kounye a pandan li ranmase m nan lari a, li jwenn mwen anndan kay la. Sa w konnen mari dam sa ap ban m pwoblèm menn. Ki jan de pwoblèm misye ba w konsa menm? E kòmsi li pa vle wè m nan kay la menm, tout kote se deyò pou m mete m, pou li mete m wi. Kòmsi misye enpeche w viv menm? Wi menn. E konsèy m te ka ba w la menn, m pa te ka ba w konsèy sa, dayè yon moun ki jwenn ou nan lari menn, malgre w pa t sipoze fè sa menn, men depi se mari a k ap anmède w menn, si w wè w ka touye l, touye l menn. Yo menn, touye menn. Wi menn, touye l yon fwa menn. Si l ap enpeche w viv menn, ou touye l menn. An, epi e pou sa w ap chèche zanmi an menn. Non monchè, m pa dakò touye a non menn. Se pa pou sa menn. M pa dakò touye a non menn. Si w pa dakò menn, pi devan ou ka wè misye menm menm ka rive touye w nan kay la menm menn. Si l pa vle w l ap enpeche w viv, li ka menm touye w menm menn. Non men se vre menn. Wi menn, se bon koze m di w la a menn. Kòm ou ban m yon konsèy m ap wè kisa m ka fè a mesye. Èske menm m pa konn a kisa m ta fè. M ta tiye misye la, men. Si w menm bezwen bagay la, m ka menm ba ou menm, wi. E vre, men? Wi, men. Oh, ebyen, fè m kado l non, men. Paske misye ban m twòp pwoblèm nan. M pa mache avè l la, non, men. Men ou konnen m pa mache avè l la, men w ap fè ti tan mwen la, m ap rive lakay la, men m ap pote l ba ou moman, men. Ebyen, ok, m ap tann ou. Ebyen, ok, tann mwen la. Ya. Kèt mesye, misye a ban m yon lide, m pa konnen lide sa, kisa m fè ansanm avè l. Èske pou m fè sa tout bon vre, kisa m pa fè? Paske misye ban m twòp pwoblèm anndan kay la vre. Èske se pou tiye m tiye misye oubyen pou m pa tiye l? Kisa? Misye, m pa ta vle tiye misye. M pa ta vle rann mal pou mal bay sa yo, mesye. Ebyen, m ap oblije fè l paske misye ban m twòp pwoblèm nan kay la, fò m fè l. Paske pou m ka alèz, paske jan m ye a, m pa santi m alèz menm. E misye menm ki tout pwoblèm lan, fò m fè l wi. Ah ok, dakò. Mwen rele w la tou pou nou plis pale de, paske w te di m gen yon bagay ke w vle esplike m. Ou te di m gen yon bagay ke w vle esplike m, m pa konnen si w prè, mwen prè pou m ta tande w. Ah ok, an palan de sa nou t ap pale an, vre mwen te, ou konnen mwen te jis gen yon pwoblèm epi mwen te vle gen yon moun pou m te rakonte sa, pou m te wè kòman moun nan t ap ka ede m, ou konprann? Kwè mwen la pou ou, kwè mwen la pou m tande pwoblèm ou, ou mèt ka pale. Ok, èske ou disponib kote w ye a pou w tande m? Wi, mwen disponib wi, ou kapab pale, m ap tande w, si w vle tou menm apèl videyo m ka ba w, men mwen disponib, ou ka pale. Ok, men sa m pral di w la, li tèlman anpil, mwen m pa konnen. Ah, li anpil? Wi, paske sa m ap di w la, fò m kòmanse depi nan zewo pou m rive nan 1 pou w ka konprann sa m pral di w la, ok? Yo m gentan bouke la wi men. Yo men ni men. Wè sa ti grenn bagay sa yo m ap ba w la men. Pa pale. Si w fin mete l, se te a men w ap retire l. Lè w fini kwè l lave men w, pa mete l nan bouch ou. Ok, sa. Si w mete l nan bouch ou, pa padap li ye frè m, pa padap. Sa e li menm. Mete l nan gode ou konn abitye bwè dlo osinon vesèl ou konn manje. Nan manje a pou mete l. Ou tande? Ok. Sa pa padap. Enben ok, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil wi. Pa gen pwoblèm. Jere may ou. Enben ok men. Alèz. Enben n ap wè yon lòt fwa ankò. Pa gen pwoblèm non men. M ale, lè m rive pou m wè si m ka fè sa. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Veye kò w nan lari a. Enben ok. Enben ok. Yeah. Yes. Misye, wè misye, m renmen fason l anpil wi. Wè nèg la k ap bay pwoblèm nan, pito se misye k touye l pou misye pa gentan mouri. Si misye pa gentan touye misye, li p ap bon. E m renmen fason misye. Antoulèka, m bay misye sa pou misye jere may li. Ok. E m konnen sa pa padap. E m konnen sa pa nan dan griyen. Pa padap. Rezoud li ap rezoud yon moman. Kèt mesye, misye banm bagay la vre mesye. Kantmenm fòm tiye misye. Fòm tiye misye kanmenm paske li banm twòp pwoblèm. Ebyen, mare pou ou, mwen gen tout tan m. Mwen gen tout tan m nèt, tout tan m lib, se pou ou mèt pale, m ap koute w. Ok. Deja, mwen te gentan di w kiyès mwen ye, mwen te di w non m deja. Sa k pase, mwen te gen yon zanmi. Epi tou, nou pandan nou sòti, n ap mache konsa. Epi nou vin kontre avèk yon dam ki gen yon ti patnè ki t ap mande dam nan pran ni nan lari kòmsi pou l te ka ede l. Epi tou, lè m ap vin pale ansanm avè l, kounye a la, m wè ti zanmi m nan, n ap pase, kounye a li wè l. Kounye a li tou kòmsi li yon ti jan minimize ti patnè a, kounye a mwen m pa dakò pou sa. Epi tou, jan l ap minimize l la, epi tou li vin fache ansanm avè m, nou vin pa zanmi, nou fè anpil tan ke nou pa janm wè. Apre sa. Pafwa ou pa dwe meprize moun, ou pa konn meprize moun, m dakò avè w jan w pale jan ou pa dwe ap meprize moun, ou pa wè moun nan lari ou pa dwe ap meprize l, m dakò avèk ou jan w panse a. E lè nou vin resi rankontre an, pandan m kanpe yon kote, m ta pral, m t ap sòti epi tou se la cho m kanpe epi tou. M kanpe, pandan m bay do m wè se yon moun ki frape m, li ban m yon sèl kalòt. Kalòt la, men timoun nou ye, kòman l ba w kalòt la? Wi, li ban m yon kalòt, m vire m pa di l anyen, men sèlman m di m ap vin ansanm avè l, epi m jis bezwen yon moun ki pou mete tèt ansanm avè m, ki pou ede m tire revanch de sa. Montre m li, m pa gen pwoblèm, m al kòman l ba w kalòt la. Fò l ka ban m yon kalòt tou, pa bezwen pè. Anben m pa gen pwoblèm. M a gade, m a pral voye foto l ba ou epi tou, Ok, paske menm fò m vanje de sa, paske m pa, fò m wè, m wè nou tou gate zanmi an la. Mwen m panse l te ka kontan ansanm avè m, li te di a bagay nou ta antann nou, e kou l vin tire sou mwen, e menm fò m vanje de sa. M pap ka kite sa konsa non. Anben ok, banm diw, m pral yon ti patnè li gen gwo cheve, m pral voye foto ba ou pou plis enfòmasyon, ou konprann sa m diw lan? Gade, banm tou chache foto an pou m voye l ba ou. Kèt mesye, kounya la misye mete m deyò la mesye, kisa m fè? Matant mwen pa menm la epi misye mete m deyò, kounya m pa gen kote m ale. Epi mesye m fè yon bagay pou misye, misye ka mouri wi. M pa tap menm vle fè sa non. E madodo wi ki fè m fè sa pou misye mesye. Kounya misye ka mouri, kantmenm lap mouri wi. M pa konnen kot pou m ale la menm, èske, banm wè. Si m ta pale ansanm avèk madodo m may pase fè de twa jou kay li, m ap mande pou m wè. Èske m kay fè de twa jou kay misye pase pou le moman kounye a m pa konnen kot pou m fè ankò non. Poukisa ou kraze asyèt la tonton? Mwen menm? Ou fin kraze asyèt la kounye a ou di mwen kraze asyèt la. E pou sa madanm mwen pran epi mete w anndan kay la la pou ka kraze asyèt moun yo anndan kay la. Tout ti asyèt m achte tout fin kraze, fin kraze tout. M pran di madanm mwen sa epi m fè mete w deyò lakay la. Ok, ok, mwen gen foto misye, mwen gen foto misye. M konn wè misye ap pase nan zòn nan wi. M konn wè misye ap pase nan zòn nan wi. M konn wè misye ap pase nan zòn nan. M konn wè misye ap pase nan zòn nan. M gen foto l, pa pè. M konn wè misye ap pase nan zòn nan. Wè, m ap jere tout bagay cheri a. Konsa, wi, m ap tande w. Konsa m ta fè cheri a. Sa w panse si m ta pran yon ti randevou avè w, epi nou chita fas a fas, n ap pale, konsa w ap esplike m tout bagay pi byen, epi nou ka pataje kèk ide, n ap konnen kisa pou n fè e fason pou n ka al pou n kontre avèk nèg la k ba w kou a. Ou pa wè l t ap pi bon si n ta sòti ansanm? Ebyen ok, pa gen pwoblèm, li t ap enpòtan wi, wi, pero ou t ap konnen plis bagay toujou, ou konnen nou pa tout bagay n ap ka rete nan telefòn nan pou n ap pale, ou konprann sa m di w lan? Men pwogram ou, mwen toujou lib mwen menm. M pa konnen pwogram ou, kilè k ap bon pou ou, m ka envite w sòti avè m pou n ka pale plis sou sa. Ok, vandredi, pa gen pwoblèm, a 4 è. Pa gen pwoblèm cheri a, vandredi 4 è, pa gen pwoblèm. Ok, dakò. Enben ok, dakò, n a pale. Ok. Kounye a tout misyon m kòmanse ap konpli la. Epi tou mwen menm m pral bat pou m ka jwenn ansanm avèk ti rasta. Epi tou swa, bon, mwen m te tou jwenn se mwen menm ki towo a. E m pap kite l viktim mwen, se mwen k pou viktim li. E l ap jwenn nan men m wi, li konn kiyès ki mwen menm. L ap jwenn nan men m. Pa gen pwoblèm cheri, m ap rive sou ou an gwo gwo bout bèt. Menm jan mwen ap di a, bwa kale, bwa kale, m ap jwenn ou ti rasta, pa gen pwoblèm.